ka vini nan otèl, freo. Men ou pa ansanm a sè m nan? M pa gen randevou a sè w non, ni a fi w. M gen randevou avèk yon patnè m anndan. Pa koze non. Ka fè m zanmi. Kounye a w ap pase m nan tenten, m ap eksplike w yon bagay. Ok, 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 bon, ok, m ap kite sa. Ou wè pou fanm sa baz? Depi m dòmi, premye moun ke m pou m reve se l menm. Ok, pa de pwoblèm. So, se avan yè wi, pandan ke ou te nan ba, so ou te just bliye telefòn ou. E mwen te pran l pou ou. Malerezman, mwen kouri dèyè w, mwen frape do w. Pou m te ka ba ou l, ou meprize m. Pran apèl la non. Pran apèl la. Ale ansanm avè l nan yon shop, bagay sa yo. M te konnen, se zanmi m, m te oblije fè l plezi a m al avè l. Pandan w ap pale de Shaël la, ou konnen m renmen Shaël anpil menn. Stil li oh oh. An, fason moun nan ki fèl parèt devanm li kanpe tankou ti komik la. Misye pa stil de nèg m renmen yo. Ki stil de nèg ou renmen? Men nèg ki nan sans mwen an se nèg ki gen gwo. Ou tande sa bouzen an di? Se pa bouzen cheri. Bon, sa w al fè ak gwo manch la? Oh, pitit yo ka byen travay wi cheri. Entènèt, sa vle di sa k gen ti manch yo p ap travay oubyen? Non. Oh Jezi. E pa gwo manch la k konte non. Li ladann tou wi. Kòm ou di, m kwè, men daprè mwen, e pa gwo manch la k konte. Antouka, e devwa m te vin fè, vin nou fè devwa pou m ka ale. Pa gen pwoblèm non. Bon, kisa w fè m la? Kisa m fè w cheri? Ou gen kè ou di kisa w fè m toujou? Men m pa fè w anyen babe. Yè n ansanm, m pa fè w anyen, jodi a n ansanm ankò depi lè w men sèl bagay depi lè w vini an m wè w Yè m te lakay ou a, m pa di w depi w wè m deplase pa rele m? Men cheri pou nan lari non, vi lari pa bon konsa. Kijan m ta pral fè sipòte pou m pa rele w pou m konn si w rive? Ou konn Wislè jalou byen, e l enbesil. M di w depi w wè m rive lakay mwen pa rele m. Kisa w te gen ou pa t ka ekri m e rele pou te rele m nan? Wislè te lòtbò a? Wi l te lotbò a wi. Apèn mwen avèl chita nap bay ti blag e konsa w vin detewonp nou, ebyen kounya la apa l sezi telefòn nan. Wap di m nan kisa wap rele m. Map jere sa. Ou ka di m kòman map fè rekipere telefòn sa kounya? Map jere sa. Telefòn nan pa gen kòd sou li? Wi li gen kòd. Ebyen pa gen pwoblèm. Map fè l pote l pou ou. Ebyen ok dakò. A kondisyon. Map koute w. Pa site non m avè l. Sinon, sa ap kraze amitye mwen menm avè l la e l ka kraze relasyon mwen menm avè w la tou. E m pa anvi pèdi w. Ou pwomèt mwen sa? Wi, m pwomèt ou sa. Bizou. Sa k pase w menn? Kòman fanm ka panike w konsa menn? Baz, tout sa m fè menn, pou fanm nan avè m, an verite menn, fanm nan repouse m menn. Ou serye? Ou mande m si m serye? Jan w ye a la, ou panse fanm sa t ap renmen avè w konsa? Aprè sa, m manke yon bagay? Ban m di w yon pawòl baz. Ou wè fanm, se tankou yon biblo l ye. Li menm ankò ap pede karese l, karese l, karese l, l ap annik rete l tonbe nan men w li kraze. E se ap lave yo rapid, rapid, rapid w ap wè. Anyen p ap rive yo. Wè zanmi. Se ou k pou pran responsablite w wi. Bon, kisa m pral fè la ankò? Wa wè kisa pou fè? Chak ou devan fanm nan, ou konpòte w tankou yon ti komik menn. Ou tou montre fanm nan, san li ou pa ka viv. E se sèl li menm sèlman ki ou ka posede nan vi w. Men fanm nan pa merite tout sa menn. Wè ou bezwen fanm sa, yon sèl bagay ou gen pou fè baz. Sa m pral fè la? Pa kwè e mwen ki ta gen pou m te di w li non. Ah monchè men, si w wè gade, ban m di w yon bagay, si w wè sa k pou fèt la, Di m li epi m annik fè l paske m gen fanm nan men. Ou bezwen konnen? Jis chanje konpòteman w. Pou m chanje konpòteman m? Wè. Mwen pwoblèm m gen la menn, premyeman, sa fòk sa ret sekrè. Paske bagay la ap toumante m menn, m santi konsyans mwen pa anpè. E si m al pale bagay la a Wislè, m mele. Si m al pale sa a Zouka, m mele. Paske l pral di Wislè sa. Sa w avè l? Yo bro, ou konnen m gen mennaj, tout moun konnen menn. Epi w pral pale sa ansanm avè l epi w ap gen pwoblèm? Ah monchè menn, mete tèt ou an plas menn. Ou pa deja wè de sè Wisla m ap pale w menn. Ah, ou renmen avè l? Apa de mennaj mwen menn, sè Wisly a se sex friend mwen menn. Oh! Sa w gen la menn? Ou di w gen mennaj prezante epi sè Wisly a e sex ou menn? Wi menn, ou pa konn gen de mennaj ou menm menn. Ah monchè menn. Oh! Jan Wisly zanmi w menn epi. Enben se sa k pwoblèm nan menn, li konn tout bagay, konnen li pral konnen mwen Matizèl la la, e anlè l pral voye m. Li pap bon non frè m. Men ok wap di l pap bon la, se kisa w vle m fè menn? Yo menn, fason m wè w zanmi a Wisly menn, kounya la pou renmen a sè l la menn, epi an sekrè menn, li pap bon frè m. Men m oblije fè l sekrè, èske w konnen nèg misye ap janm aksepte bagay sa pandan ke l konnen m gen mennaj m prezante deja menn? Byen, yon bagay pou fè la, se swa w kite mennaj ou a baz, ou rete a sè Wisly a baz, aprè sa w bay sè Wisly a vag menn, ou rete a mennaj ou a baz, aprè sa l pap bon pou ou non baz. Men ok, kijan m pral fè kite yon fanm ke m gentan prezante konsa menn? Ebyen, bay sè Wisly a vag baz. Kijan m pral nik kanpe devan sè Wisly a pou m di ok nou bay vag san ke l pa fè m anyen? Men kòman pou m chanje konpòteman m la? Dayè, m toujou fre baz. Depi m ap sòti, m toujou, ou konn sa m di la, m toujou klasik menn. Kisa pou m fè la ankò? E lè m ap sòti, sa k pi rèd la, m toujou met ti bagay nan pòch mwen menn. Kisa m pral fè la ankò? Zanmi, pa de sa m ap pale. E kisa w pale m la? Ou tou montre fanm nan ke ou se yon moun ou a la rechèch. Sa vle di, ou pa gen moun ki ka frekante w, sa vle di lè w jwenn yon grenn moun se pwofite. Se pa sa menn. Montre l ou ka jwenn lòt menn. Montre l kòmsi gen ki k ap fè chen nan pye w tou. Se sa k fè nan fanm, m ap toujou rete yon Cristiano. Paske e gwo boulèt m favè yo. M pa renmen fè ti klasman, ti kout fran konsa bay. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konsèy ou. Yo, baz, manzè tèlman gen cham menn, manzè tèlman dous zanmi. Men sa ou fè menn? Jis annik fè yon ralanti, ou fè kèk jou pa ekri l menn apre sa, ou poze nan ma ou baz. Sa pou fè jwe. Bon, antouka m gon ide. Kòm se an kachèt m te renmen avè l, pèsòn pa t konnen. W ap kite l an kachèt? Kòm si w te konnen. M ap eseye kite l an kachèt men, yo, lè m ap panse ak bon moman men, tout sakrifis manzè fè mwen men, li p ap osi fasil tou non men. Oblije frè m. Aprè sa, w ap gen gwo game nan men w la wi. Antouka frè m, wè baz, e sèl mwen m a manzè k konn bagay sa. Ou wè si l pran lari? Anvan Wisla pete figi m nan, m ap pete figi w deja. Ah monchè, ou konnen m pa yon nèg konsa menn. Anben antouka jere m avè w lage m. Alèz. Ya, sa k pase ki fè w tris konsa menm? Bon, m pa gen anyen non, m jis poze m, ou konnen. M remake sa k te pase avan yè a fè w ba w anpil pwoblèm. Wi, sa te domine m anpil. Paske m te toujou konn mete w alèz, di w ke m gen mennaj. Ou vin arive vin jwenn li la, ou te reyaji dwòl. Vrèman, m te wont anpil. Ya, se nan enterè w m ye. Wi, sa m fè a, m pa t sipoze fè l. Ou te konn pale m de li vrèman. Men, fò m di w jèn gason parèy mwen yo, anpil ladan yo, yo pa vin regle anyen pou fi. Se kouche fi, kite fi, bay fi pitit. Bon m di w, mwen menm m se gason. M konn tout sa yon gason ka fè. E m wè ki tip, m wè ki fason yo reyaji. Pou jwenn yon bo gason, li pa fasil. Mwen pa di sa k nan men w nan bon, konsa tou m pa konnen. Li dwa pa bon tou. Men sèl grenn konsèy m ka ba ou, eseye kenbe tèt ou. Paske ou vin gen pitit la, misye pa okipe l, pwoblèm nan se pou mwen l ap ye. M ap fè tout sa ki depann de mwen pou m okipe l. Men fò m di w, m pa ta renmen w rive nan sitiyasyon sa yo. E pou byen w. Lè m pale w e pou byen w. M espere sa p ap repwodui ankò e ou ka toujou vin avè l. Konsa n ap fè plis pale. Epi, piamezi m a vin konn kiyès misye ye. Ebyen ok freo dakò. M dakò ak tout sa w di m. Paske m vrèman konprann ou, paske mwen se nan enterè m ou ye, m pa gen papa. Vrèman, m ka di se ou menm ki ranplase papa m. Men jis se paske m te konn toujou mete w alèz m vin wè w reyaji konsa. Se sa ki te plis ban m pwoblèm nan. Se pa pou di se anyen. Se pa fache m fache, men sa jis domine m. Ya, pa gen pwoblèm. E sa p ap fèt ankò, m pwomèt ou sa. Ebyen dakò. Dakò. Ebyen m ap kite w la, e se sa. Dakò. An pasan, m t ap bliye di w sa, m te gen randevou avèk dad pou m al kote l. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò sista. Ouff. Mèsi Jezi, paske sa te domine m. M panse se vle l pa t vle l pou mwen, poutan se jis nan enterè m li te ye. Afè chòk la di. Tout bagay te pase trè byen. Ok. E m panse kounye a w ap sispann annuiye m wi. Si pa gen rad m bezwen. Ou pa n mwayen tou. E ban m di w, avan lè w t al nan chòp la, ou te ak moun? Non. Ou pa t ak moun? Non. Ou pa t pase avèk menm yon zanmi w nan chòp la tou te pran yon ti foto ansanm avè l? Non, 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 non. Èske ou konnen chalè la ap twò baz? Chalè la ap twouve m. Ou pa peye lekòl pou chalè tou? Ban m di w, kisa w ap di m la? M pral montre w yon bagay frè m. Yo. Ou kwè sa e Shaël renmen? Manti m ap ba w. Bagay ki rele montaj la mwen m pa konn fè l pou m ta di m ta fè kolaj. M pa konn bagay sa yo frè m. Bon men, m wè sa se yon Oh! M pa konn anyen frè m. Nou chòk wi. Jan w wè l la baz. Ou wè l nou chòk, mwen m wè l nou chòk baz. M pa konn anyen. Sèlman bagay la fè m mal men. Bagay sa trakase m anpil men. Bon antouka men. Mèsi.